Ann? Ki kalte mizik w ap vin jwe andidan bout kay la la? M konprann. Donk, tout ti kòb m ap redi fè anba nan boutik la pou m voye w lekòl, ba w kòb pou rekreyasyon, alò se bagay sa w ap achte, briganday yo. Papa. M te kwè m di w se chansonnette française pou koute andidan kay la. Mizik tankou Paolo Rossi. Tino Rossi, papa. Depi gen Rossi a, ou pa deja wè de kiyès ke m ap pale? Se bann kòlonn moun Mireille Mathieu, moun serye yo. Wi, papa. M kwè m toujou di w ke m renmen Mireille Mathieu. D'ailleurs, elle est ma chanteuse préférée. Men se pa sèlteman Mireille pou w renmen. Se tout kòlonn moun di byen sa yo m vle pou koute. Men papa, kòman w ta vle pou m renmen sa w renmen sèlman? Oh oh. Se pa timoun ou ye? Sa yo ba w se pa li pou pran. Antoulèka Ann, mwen m di w m pa ka tande mizik bidjonnèz yo andidan kay la. Papa, sa k mizik bidjonnè la? M kwè se yon rap ke m t ap koute. Yon stil mizik ki alamòd depi kèk tan. Bon, yo rele l rap tou senpleman, mizik bidjonnè menm. Kòman ou di yo rele mizik karyoka? Rap papa. Rak. Men papa, fò admèt ke tan evolye. M pa ka jèn pou vle se bagay ansyen sèlman pou m koute. Men tan evolye a w la, m pa wè sa l pote pou ou non. Sètènman Ann se serye, m ap redi w sa ankò. M pa ka tande mizik bidjonnè yo andidan kay la, tanpri silteplè. M ba w legen papa, oke? M ba w legen. Bicha! Ki moun sa nan pòt la? M dwe! Bicha se mwen. Ki ou sa m te gen randevou? Oh oh, men sa se Demeran. Ah, Demeran monchè, antre non monchè, w ap fè m fè betiz. Oh, Bicha! Kijan w ye? Demeran papa, ou lage w non. Ah, pa di sa, gason, pa di sa. Mezanmi, gade gwosè pitit fi m nan. Bonsoir, ma fille. Chita non. M ap tou kite w a zanmi w. Men kò a pral, ou fè ti kala w la. Wi, ou pa pran ti kafe? Men wi, m ta renmen sa, wi. Tou al pran ti kafe pou Demeran bagay, li tou cho. Mezanmi, mezanmi, gade gwosè ti Ann. Ti Ann. Lò yo piti konsa, i bon vre wi. Men se lò yo kòmanse demwazèl la, tout tèt chaje a beginning. Men, fò m di w ke misyon m akonpli. Pa m yo fin granmoun, yo lòt bò, kounye a yo gen kle kay yo nan men yo, yo gen sosyal sekirite nan men yo, manman yo avè yo, m fè edikasyon yo, manman yo renmen lòt bò a. Men menm, m vin pran yon ti repo nan Ayiti cheri m nan. Se pa bon epi bon konsa non. Pè Demeran, nan tan sa a sitou, lè yon moun gen pitit fi andidan yon kay, prezans sa w, li enpòtan wi nan fwaye a. Lòt bò a bagay la pa konsa non. Depi timoun yo granmoun, yo majè, ou pa gen okenn pouvwa sou yo ankò non. Ou kab konseye yo, e la ankò. Ou pa kab òdone yo non. Epi Bicha pa bliye, se 4 jenn fi ou m elve. 4! Ou menm se yon sèl ou genyen. Ah, pa mande m sa ou te pase. Mèsi pitit mwen. Mèsi. E mwen kote tas anm? Se sa legliz m ye! Pou papi. Mèsi. Ata i konnen bout a papa l wi. Bon, ou wè jan l ye la? Ou wè gwosè ray? Se moun ma vle a ki pou marye ak li. Ann, ou tande? Se gason papa w ap mennen pou ou a, se li pou asepte pou marye. Bicha, nan ki planèt ou ye la? Nan tan n ap viv kounye a, bagay yo pa menm jan w te panse yo non. Yo chanje! Ou kwè bagay m pa ka tande sa? Bagay yo chanje. Men Bicha se yon reyalite, fò asepte l. Jenès la gen yon lòt mantalite kounye a. Ban m di w, mantalite sa bon li pa pou mwen. Pou mwen, mantalite a, bon ledikasyon an, se nan tan ke mwen menm ak ou nou t ap viv la, tande. Ann, ou dakò ak papa w? Non. An, ou pa dakò ak mwen? Enben, w ap savwa. Menm yon mizik m ap koute talè an, papa m fèmen radyo an, pè Demeran. Bicha, men w egzajere. E m gon bagay m poko menm di l. Vin pale w, pitit mwen. Ou gen yon ti mennaj? Non, pè Demeran. Oh! Bicha, apa kè w gentan rive nan bouch ou? Non, mwen m pa sote pou bagay sa yo. Kisa ou gen ou poko di papa w la, kòmè? E. Ann sa kòw m ap pale, kisa ou poko di papa w la? Papa, sa se yon kado m achte pou Linda k ap fete anivèsè l. Elle voulait que ce soit ce cadeau, en fait, ce CD que je lui offre. Men bagay la. M poko fini. Moun nan mande pou bay yon kado, hein? Anpi tou, pou se kado li vle a menm pou achte bay. L ap fon fèt lakay li aswè a, li envite m. E sa k te rete atò? M deja di manman Linda pou l rele w pou w ka kite m ale. Se kounye a ou kòmanse vle pale. A ki lè fèt sa ap kòmanse, manman? A 7 è. E a ki lè l ap konkli? 11 è minwi. Minwi? Hum! Lè radyab. Enben, Ann, ou pa fon pa pou ay nan fèt la, daryè, m pa vle vagabon ay nan ba w wouliv, m pa gen machin, pa gen moun ki pou depoze w nan fèt la. Bicha, Ann se kòm pitit mwen li ye, ou tande? Men menm, m ap mennen l nan fèt la. M ap depoze l nan fèt la. Ou poko janm bon. Ou pap k ale nan fèt la pi rèd, daryè, pa gen moun ki pou ale achte w sot nan fèt la. Bicha, m pran responsabilite pou m tounen al chèche l nan fèt la. Bon, ou poko janm bon toujou. Papa! Ou pap ka fon pa pi rèd, daryè, pa gen moun ki pou siveye w nan fèt la. Men Bicha, ou enposib, ou egzajere. Oh oh! Ba pitit la yon chans kanmenm. Bon, ou fòse m dakò, Pè Demeran. Men, fò m di w, ou pran rèskonsab. Se yon djòb CIA wi ou pran la. M konnen Bicha. Ann se kòm pitit mwen li ye. E enterè w konnen se enterè m tou. Mèsi papa. Mèsi Pè Demeran. Ok ma fille. Bicha, ou konnen se yon plezi pou mwen lè m gade lè w ap pale ak Ann. Men se vre Pè Demeran. Paske mwen se yon tifi m gen nan kay la. Bon, ou tande fèt. Ale wè ki fèt wi. Menm yon bon kasèt Roger Cola, si w ta ka vle tande mizik a y, fò w ta tou masakre y nan pòch a w wi. Fèt alòkile kounye a se DJ, se sesi, se sela. Mwen m pa vle Ann ay nan rasanbleman yo pou y pa nan fè rankont ak yon seri de m wè nan lari a, tèt tchake, tèt grate. Paske mwen m pa vle Ann pran pa ak seri de dejwe yo. Men aprè tan son ou lòt, bagay yo chanje. Antouka frè an mwen, ou rèskonsab. Pita pou pita m retounen nan kay la Pè Demeran, se dizè. Fè m konfyans.